Zanman m yo, kòman nou ye? M ap salye tout moun Jeremi k ap koute m. M aprann gon aksidan k fèt sou wout la zanmi nan zòn Manmwèl. M ap ba w plis detay sou sa talè. Lapolis atravè pòt pawòl yo konfime zanmi, bandi nou wè k te deplase al manyen cha a zanmi, al manyen blende a k te sou tèt mòn nan ba figi, bandi sa bwè dlo bouch li. Pou lòd zanmi, bandi sa tonbe. M pral ba w plis detay zanmi, e m ap ba w gad videyo a tou. Epi lapolis tou k ap fè fas ak bandi yo k bezwen rekipere komisarya Savann Pistach la. Tout se pwen n pral debat. E gon deblozay ki fèt nan airport Fort Lauderdale la zanmi, e konsa l pwononse, Fort Lauderdale. Fort Lauderdale zanmi, moun ki konn airport la wè sa m di w. Nan airport sa zanmi sa k pase, Ayisyen k ap antre Ayiti ak zam. Yo pran poul zanmi kòmsi y ap antre a vyann pou t bay fanmi yo, epi y ap mawonnen 9 milimèt nan vyann yo, eksetera. Ou wè dèyè poul la gonfle zanmi, katouch k anndan poul la, poul la vin tou blende. Donk m pral ba w plis detay sou sa talè zanmi. Antouka, ann kòmanse ak premye pati a. Nou tout ka remake nan videyo a bagay savann pistach la anlè a, gon bandi k ap gad anwo, k ap gad anba, k al manyen blende a. K al manyen blende a k te sou tèt mòn nan zanmi. E y ap fè djòlè, y ap rele kaporal lapli, eksetera. Yo pran blende. Atravè sa pòtpawòl la di zanmi, blende a an pàn. Kèlkeswa yon moun w ap defann lapolis, fòk ou admèt a 2 repriz blende yo an pàn nan zòn ki a risk. E pa blende sa yo zanmi, ou pa ka nan zòn kote gen bandi ti lapli pou blende w ap an pàn, se kouri, nèg ap kouri soti nan blende, eksetera, al tonbe nan lòt pou kouri al lakay. Non. Blende ret blende. Yo blende a sipoze ka prepare pou nenpòt ki tip dentèvansyon zanmi. Nan nenpòt ki zòn ki a risk ou konn blende a solid li pap kite w nan yon gout. E djòb la sa. Nou pa ka gon blende zanmi, wè sa m di w azizwèl, yon blende zuzu, blende sa e sèl sou channmas la l ka ale, wè sa m di w al fè foto, wè sa, non. Ba nou ti Magali nou rèd. L ap antre, l ap sòti. Donk se an pàn blende a an pàn, donk e kòmsi se yo kite blende a la. Si te gen wout zanmi, pou bandi yo te rale blende a al avè l, yo ta pral avè l. Pa gen anyen lapolis te ka fè. Poukisa? Paske nèg yo rive nan blende a, yo ouvè pòt dèyè a, yo moute anlè, yo fè foto, fè sa yo vle a blende a. Mwen m ap di bagay la jan l ye a. Bandi yo rive. Sa k vin pase, lè lapolis vin ap rekipere blende a zanmi, kèk bandi ki te sou plas, notamman sa k te vin ap met men sou li an premye a. Gen de nèg sa nan rale zam fè katouch a lapolis, misye bwè dlo bouch li. Donk yo torin blende a zanmi, y al avè l. Men fòk nou admèt blende yo manke solid. Blende yo manke djanm zanmi. Ti bagay an pàn an pàn tanzantan nou pa dakò l. Nou pa dakò l. Lavi polisye yo pi enpòtan. Pito m kritike sa k ap fèt la zanmi, m pwoteje lavi polisye yo. Olye m ap defann, m ap di yo blende yo bon, yo bon, eksetera. Non. Non zanmi. Si e pwoblèm motè zanmi, pwoblèm statè sa li aranje nou, aranje tout bagay. Ala koze papa. E nou konnen komisarya Savann Pistach la zanmi, bandi yo bezwen rekipere l. Kòmsi bandi yo pa alèz komisarya. Nèg yo tèlman montre yo pa pè wi zanmi. Se komisarya nèg yo bezwen rekipere. Ann serye. Donk lapolis ki la zanmi ki di y ap defann pou yo pa pran komisarya ou pran kontwòl tout sitiyasyon an. Tout bagay la son pwoblèm teritwa. Le fè ke Krisla kontwole majorite zòn anlè a zanmi, Ti Lapli mete avèk chèf gang Ti Makak, yo di yo pa dakò. Fòk zòn sa yo anba kontwòl, men anba kontwòl yo pou yo ye. Ala koze, nou mele zanmi, nou mele. Ann vini nan airport Fort Lauderdale la zanmi. Ala m di w gon istwa la m tande. Ayisyen k ap plede bonbade peyi a zam zanmi, y ap pase nan airport la a zam. M pa konn, yo pa ka kontwole ki valè fwa y arete Ayisyen zanmi k ap travèse a zam. Sa se nan yon poul zanmi. Wè sa m di w kilè, nèg sa kriyèl wi zanmi. Nèg yo pran vijinite poul la zanmi, fouye chajè, fouye sa yo anndan fyèf poul la. 9 milimèt eksetera, zanmi di poul la vini tou blende. Kounya ou menm ki pa konnen fanm ou, yon vye fanm ou sot lòt bò a poul pou ou, yo pa gitan di w pa al nan malèt la, ou konnen gen Ayisyen k cho. Gen Ayisyen depi fanm yo sot lòt bò, sè frè, moun yo alèz, yo pa menm tann yo di al nan malèt, yo gentan al deboure malèt. W al deboure malèt sa zanmi, w al tonbe sou poul sa, ou pa gentan gad sa k anndan l, w al koke dan e grenn bal w ap manje zanmi. E chaje 9 milimèt k anndan poul la zanmi, poul la vini tou blende. Ann serye. Donk yo genlè nan pase aparèy yo jwenn, wè sa m di w, men kòm Ayisyen ap antre a zam. Wè sa m di w vin met lakay yo. Ala koze zanmi, ala koze. Nan yon poul wi. Men se son kodèn moun nan te gen zanmi, men genlè son blende l t ap met anndan kodèn nan, kodèn nan pi gwo, l ka pran pi gwo bagay. Nan poul la, l ka foure yon zam. Si se gwo kodèn m konn wè yo zanmi, bagay boure sa. Moun sa te ka foure yon blende, yon machin blende anndan kodèn nan wi zanmi, l antre avè l. Se tout bagay yo jwenn y ap foure anndan yo wi la zanmi. Se nan èpòt la zanmi, wè sa m di w. Donk Ayisyen pou sispann voye zam nan peyi a. Sispann voye zam atravè poul, m pa konnen nan poul, eksetera. Ou imajine moun sa t ap voye yon bèf Ayiti. Anndan bèf sa zanmi ou te ka jwenn yon tren wi. E nenpòt bagay y ap jwenn, depi yo jwenn, y ap ouvè anndan bèt, anndan vant bèt la, pou yo fouye zam, fouye sa yo jwenn. Ou wè e ti poul la zanmi yo gentan foure 9 milimèt, ou wè 9 milimèt la tou nan poul, chajè eksetera, yo bonbade poul la zanmi. Poul la vini tou blende, poul la rèd, ou ka leve poul la, ou wè poul la lou nan men w, se vyann ki fè poul la lou, e grenn bal. Imajine moun sa se yon kodenn boure li t ap voye zanmi, yon kodenn li t ap voye. Li t ap fè kodenn nan boure a katouch. Ala koze papa, nou mele. Nou mele zanmi, nou mele. N ap kouri rive sou wout Jeremi an nan zòn Manmwèl. Se nan zòn sa gon aksidan k fèt zanmi konnen ti madan Sara nou yo ki pral vann, k ap chèche lavi eksetera. Men yo di pa gen moun, pa gen moun ki mouri, tout se blese, wè sa m di w, men plizoumwen, e manman pitit yo sove lavi yo. Donk gen lè gen anpil blese pami yo. Donk machandiz kate a eksetera. Donk nou swete pou tout bagay antre nan lòd pou fanmi yo. Wè sa m di w, e moun sa yo yo k lavi nou Ayiti la kounya. Moun sa yo kontinye ap travay andeyò. ki kontinye ap plante, ki kontinye ap, zanmi, ap rekòlte pou vin vann fwi, legim, eksetera, sa li a mayi, diri, moun sa yo, se yo menm ki kenbe Ayiti la toujou. E si Sendomeng di on fwa yo p ap vann manje Ayiti ankò, tonnè kriz boule mwen tout Ayisyen nan grangou. Donk, e moun andeyò yo la, zanmi, kontinye ap travay latè. Nou di yo mèsi. E franchman, nou pa, m pa gen mo zanmi. M pa gen mo m remèsye m fas a moun sa yo k kenbe nou la toujou nan ti viv nou, ti yanm nou, ti bannann nou, eksetera. Yo la zanmi y ap travay. Ala koze! Ala koze! Antouka, n ap swiv aktyalite a zanmi. N ap swiv aktyalite a pou nou wè sa k genyen. Ayè m t ap di sa talè a la pou fanatik ki bezwen lèt bèf. Ou ka rele m, bon, bon, pa prèske gen dyaspora nan peyi a, moun pa rantre. Donk lèt bèf la genlè e mwen k ap bwè l. Bwa tabak ki gon bèf la zanmi, wè sa m di w. Mwen, mwen, fò ta di mwen m son ti bèf m ye tou zanmi, tèlman m bwè nan lèt sa. Ti bèf la pa ka bwè lèt pase m non zanmi. Paske depi lè yo di m lèt bèf bay, li bay andirans, wè sa m di w, yo di lèt bèf bay bann. Donk e sa Jezimèn di m pa konnen, li di depi lè m ap bwè lèt bèf la, l wè bagay yo chanje. Pa kòmsi m nan anyen avè l non, m ap eksplike l eksplwa m ap fè sou ti medam yo zanmi. Wè sa m di w, donk li di lèt bèf la bon. Donk mwen m bwa tabak ki gon bèf la zanmi. M di w ti bèf la pa ka bwè lèt pase m non. M pi rèd ke ti bèf la wi zanmi tèlman m bwè wi. Antouka. Donk se la donk m pa jwenn moun achte, nou pa jwenn moun achte lèt la zanmi. Ay moun pa gen kòb pou yo menm byen manje donk ki lèt bèf moun nan ta ye. Talè moun nan bwè lèt la l deranje l. Ala koze papa. Antouka, yon lòt epizòd pou talè zanman m yo.